N ap salye tout moun nèt. Mèsi bokou tout moun ki sipè branche. Bon, jis avan ke m kòmanse pou m pase nan choz seryez, kòmanse rale moun yo. Anvan m rantre nan sijè ke mwen vle deba, nan sijè k fè m vin la a menm nan. M pral fè yon ti pale ansanm avèk nou. Resamman, nou te wè ke mwen te an Ayiti. E wi, mwen te an Ayiti. Mwen t ap jere tour lan ki trè byen pase. Mwen remèsye tout moun ki te fè pati de ekip lan, de tour lan, ki te trè byen pase. Mèsi a band mwen, mèsi avèk manager mwen Frantz, mèsi avèk manager on the road mwen Sendy Mix, my brother. E m di tout moun ki te siksè, ki te fè tour lan yon siksè, mèsi avèk tout pwomotè yo ki te book Blondedy, nou te fè prèske 29 gig pou diran mwa de novanm nan a mwa desanm lan. So mèsi a tout moun. Blondie Ben pran poz la, nou pa pran gig nan moman paske m bezwen vakans, m pral nan vakans. M jis ap fè shipping la pou moman yo la, epi pou m kapab ale an vakans. Kon nou kapab remake, mwen gen tout sa yo la, apeprè 100 package mwen prente jodi a, demen si Dye ve, pou m mete nan package, pou m voye ale. Ok, tout sa yo la, tout se pwodui ki ladan yo, ou ka wè, tout se kòmand yo ye. Mèsi a tout moun ki fè espesyal la yon siksè. Pa bliye nan blondediferdinandshop.com, tout pwodui Blonde Light yo, tout set yo nan espesyal. Lè w achte yon set, ou jwenn yon lòt set gratis. E nan Blonde Light, ou pa bezwen makiyaj, ou pa bezwen anyen. Jan w ap gade Blondedy an la, pran mwen jan ou wè m la, san fòs e san soutyen. Ok? Pa gen makiyaj, pa gen anyen, pa gen plim je, pa gen anyen. Lipstick, anyen. Se ti krèm m pase nan bouch mwen konsa ki fè po djòl mwen vin wòz, si w konn se yon tomat, pa gen anyen serye ladan l. Epi ti Angel Hope mwen nan cheve mwen. Se ti Angel Hope mwen pran ti cheve a byen gra paske yè swa m te pase yon ti grès ladan l, se ak Angel Hope mwen sèvi. Ok? M pa care si w gen yon pwoblèm ak Angel Hope, I don't give a damn. Mwen menm pwodui a mache pou mwen. Li fè cheve m byen, so m pa ka di w anyen. Ok. E nan ti tour mwen te fè an Ayiti an, nan tour lan ke mwen te fè an Ayiti an, e nan fen dane a, m te pase nan prizon medam yo. Anvan m kòmanse pale ansanm avèk nou, m konnen nou m pral ban nou zen an. But fò m pase sou sa anvan paske pwomès se dèt. M te pase nan prizon medam yo. M t al pote de twa kit ale. Mèsi, nou fè 15 000 moun nan. Mèsi bokou. Mwen t al pote, mèsi a Sen ki pote ti bagay pou yo, men pa gen anyen vrèman vre. Nou konn kòman sitiyasyon an ye an Ayiti. Nou konn kòman sitiyasyon an ye pou nou menm ki pa nan prizon. M pa bezwen di w pou nou menm ki nan prizon. Moralman, nou tout moun, si n ap fè yon lojik, tout moun ki an Ayiti, nou tout fèmen nan prizon. Se nan prizon nou ye, nan prizon kidnaping, nan prizon derespektan, nan prizon pa respekte nou, nan prizon pa ban nou valè, nan prizon moralman, mantalman, fizikman, nou nan prizon, nou se prizonye. Men gen moun ki plis prizonye, gen moun ki anchene menm. Moun sa yo. So m vin kote w jodi an, se pou m te kapab mande w sa. Gade sou tèt videyo a, si w twouve nan kè w, ou ka bay 2 dola, ou ka bay 1 dola, ou ka bay 5 dola, ou ka bay 10 dola. E m pa bezwen kòb moun, nou konnen deja, mwen gen ase pou m viv. Mwen lè m fè depans, m pa konn vin mande non. Mirlande Eustache, mèsi paske w voye 50 dola. Gon moun ki voye 50 dola pandan m ap fè live lan. Mèsi. M pa konn vin kote nou, mwen pa konn vin mande nou, sa pa janm enterese m, paske si m ap fè yon bagay k ap koute m yon 4, 5 mil dola ameriken, m jis fè l pou kont kò pa m, m pa bezwen èd moun. M sot wè yo nan prizon an, m fè tout afè m pou kò m. Si m ap bay yon èd an Ayiti, nou toujou wè m fè l pou kò m. Sa, si m vin kote nou, se paske m pa ka fè l pou kò m. Responsabilite a lou, li gen anpil ladan l e gen anpil ti vi anndan ke mwen ta renmen chanje. Gen anpil ti sitiyasyon, gen anpil ti bagay ke mwen ta renmen chanje. Sa k fè m vin kote w, m vin mande w, m mande w tou pou pataje live sa pou mwen, pataje l tout kote pou tout moun wè l, pou tout moun tande l. Mwen vin plede kòz fanm parèy mwen, fanm parèy ou ki nan prizon, jenn gason, gason aje, kèlkeswa laj ou, kèlkeswa sitiyasyon w, se ka petèt se pa madanm ou, se pa pitit ou, se pa manman w, men se yon fanm, se yon fanm ki pouse w. Mèsi Kerloude ki voye 40 dola. Se yon fanm ki pouse w. Medam yo bezwen sipò w. M konnen nou renmen fanm gason ayisyen. M konnen anpil nan nou pran swen fanm ayisyèn yo. M ap mande nou jodi an yon ti èd tou piti pou m al fè misyon an. M ap fè l la sou Facebook. Nou konnen m toujou fè videyo pou m montre nou. Nou konnen m toujou avèk nou lè m ap fè yon bagay. M ap fè l la pou nou. N ap wè l klè e nèt sa ke mwen fè ansanm avèk kòb la. M gentan voye pran pri lèt deja, tout bagay yo. Ban mwen. Mèsi, Rodlène chérie, mèsi. So, tès lèt Alaska vann 1570 dola ayisyen. Ok? Kès lèt an poud lan. Jèbè, kès jèbè a vann 175 dola, 165 santim ayisyen. Kès diaper a vann 270 dola. M pa di, konbyen nou t achte kès Kotex lan? Tann mwen, ban m wè konbyen kòb nou t achte kès Kotex lan. Di pa, m pa wè, di genlè ap gade live la, m pa wè li. M pa sonje konbyen m t achte kès. Kriye. Ki t ap di m konnen w pa konn sa w fè a la, Kotex sa w pote a, paske ou konn gon grenn moun ou ba l on Kotex, li gen règ li, ou jwenn on grenn ou fè l kado. Men li bezwen yon lòt bagay ki pi enpòtan ke Kotex la, li oblije vann li. Lè w tounen ankò, l mande w yon lòt grenn ankò. Grenn moun sa toujou ap mande w yon grenn Kotex paske li toujou ap vann grenn Kotex sa pou ke li kapab bay tèt li yon lòt bagay. Ok? So sa fè konbyen ka m gentan pou mete devan nou la? M mete plizyè ka devan nou la. Lòt ka ke yo gen anndan an, men kòman prizon an fèt. Prizon an gen plizyè, bon, m monte nan yon etaj, men li gen plizyè depatman. Ok? Nan plizyè depatman, chak ladan yo gen de depatman, se, yo fè yon seri de gwo kaj. Ou wè nan prizon aletranje, yo fè ti kazye, ti kazye, ti kazye, yo gen dwa mete de moun nan yon ti kazye, yo pa fè l konsa. Ayiti se yon gwo kaj, epi yo boure tout moun ladan l. Ok? Yo boure 96 fanm nan yon sèl kaj. Imajine w pa gen televizyon, pa gen distraksyon, pa gen anyen, pa gen yon sal de tele, pa gen anyen. Daprè sa ke yo di m, madam prezidan te vini, li te vin mete kebo pou yo anndan. Paske w pran 96 jèn fi, ti bèd, ti kabann, ti kabann, ti kabann, ti kabann, ti kabann youn sou lòt yo, gen 3 etaj ti kabann, gen 2 etaj, gen ki gen matla, gen ki pa gen matla, gen tou se atè y ap dòmi. M pa konn si se yo menm k achte ti kabann yo, si se fanmi yo, si se prizon an ki ba li, mwen pa konnen. Men gen m wè k ap dòmi atè, so m panse ke si se te prizon an, petèt fò yo ta bay tout moun. Gen m wè k ap dòmi atè, se sou rad dra yo va atè a nan siman, gen tou ki sou kabann nan, se rad ki sou kabann nan, pa gen matla, gen tou gen matla, matla ki pa nan bon kondisyon, men prizon an pa gen movèz odè. M ap di w sa kounye a la, ou antre ladan l, ou ka chita, ou manje, ou pale a medam yo, yo pwòp, yo santi bon, yo penyen, yo fè figi yo, mwa, bèl fanm kreyòl ki anndan. So, madan prezidan an, Martine Moïse, te al vizite yo, li te fè yo pwomès ke l ap mete kebo pou yo, kebo, m pa konn kòman yo di l non, kab, pou moun gade televizyon, pou gade chanèl lokal yo, ki koute 350, 60 oubyen 54 dola, quelque chose comme ça. M gen not la nan bagay mwen, m pran not lan. Li peye premye mwa a, li pa janm peye ankò. Gen kat depatman.